Sispann, sispann fè bri nan tèt mwen. Mwen pa kaswèl, on souflèt, on rele, rale zòrèy, pichkonnen. Wi! Mwen menm sa mwen te di lè Benji di sa n te pase epi n ap fè deba. Bon, e pa manti, se on kout pwen, se on souflèt, se on rele, se on bagay, sa vle di, premyèman, ou gentan chòt, ou lage timoun nan yon pozisyon ke l pa ka pale. Right? Mwen menm sa m te di, ki se vre, nou pa ka bay sa nou pa genyen. Si w pa posede yon bagay, ou pa ka bay li. Nou pa kapab di timoun nan, ni aprann timoun nan oubyen pran tan ke Benji te pran pou l di, pwochèn fwa ou vle yon bagay, m vle w pale klè, m vle w pran san w, m vle w di m sa w ap di an avèk yon moman de kalmete, kounye a mwen menm pou m konprann. Epi m ap tande li nan telefòn nan, pral gen 4 an, right? Pral gen 5 an. Li pral gen 5 an, ki kalme l, epi vrèman konvèsasyon an pase. Men nou pa kapab fè l, paske nou pa genyen l. Anpil paran pa genyen l. Kilti la pa montre.